N ape li pou ou nan Ezayi 61. N ap li de vèsè. E answit, nou prale nan Ezayi 53. N ap li ankò de vèsè. Ezayi 61, n ap li vèsè premye e vèsè 2. E Ezayi 53, n ap li vèsè 4 e vèsè 5. Je vous donne lecture. L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance, pour publier une année de grâce de l'Éternel, un jour de vengeance de notre Dieu, et pour consoler tous les affligés. Ésaïe 53, verset 4 et verset 5. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. C'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Jésus, la solution à tous nos problèmes. Nou sonje tèm nan? Sa l di ankò? Gen anpil pwoblèm nan lavi nou. Gen anpil pwoblèm nan peyi nou. Si se pou pwoblèm, si nou te ka vann pwoblèm yo, nou t ap rich, paske tèlman gen pwoblèm, nou t ap gen ase machandiz pou nou vann. E pwoblèm yo, yo miltip, yo divès. Yo trakase nou, yo ravaje nou, yo fè nou kriye. E dèfwa, nou pa konn sa pou n fè devan sikonstans yo. E dèfwa, nou pa konn a ki kriye, paske sa n ap travèse a li anpil. E aswè a, nou vin prezante ou la solution. Se pa une solution, car il y a une différence entre l'article défini et l'article indéfini. L'article indéfini, une solution, nenpòt moun kapab yon solisyon. Men l'article défini, li di avec exactitude la chose. Jésus, la solution. E byeneme, se pa nou ki di l. Nou tout konnen fòs pawòl li genyen. E sa l di a, li gen ponyèt, li gen kapasite pou l akonpli l. E anpil nan nou ki la a, nou se temwanyaj sa ki ekri nan pawòl la. Paske sa k fèt nan vi nou, yo temwanye de pwomès ke Bondye fè nou. E nou ka temwanye, nou ka pale de temwanyaj sa Bondye reyalize nan vi nou. Lesenyè rekonèt sou latè gen pwoblèm. Ap toujou gen pwoblèm. Men, li ofri nou yon altènativ, yon posibilite pou ke nou trete, nou rezoud pwoblèm ki egziste sou latè yo. Li prezante l kòm celui qui guérit. Paske lòm nan pa sèlman bezwen le salut pou l al nan syèl. Men pou lòm nan viv sou tè sa a, li bezwen sante. Sa k fè nan Ezayi 61 an, li prezante l kòm Letènèl ki geri. Il m'a envoyé pour guérir. Non sèlman kòm Letènèl ki geri, men kòm Letènèl ki libere pou pwoklame o kaptif la libète. Non sèlman pou libere, men li gen kapasite pou l delivre e o prizonye la delivrans. Jezi, li gen kapasite pou l fè sa. Dayè, nan debi tèks lan, nan chapit 61 an, li di, Mwen gen pwovizyon. Si w al lakay mwen, m pa gen manje pou m ba ou. Si lakay mwen pa gen manje, pa gen viv, pa gen diri, pa gen pwa, pa gen lwil, pa gen yanm, pa gen bannann, m pa ka di m ap ba w manje. Paske m pa genyen yo. Pou m di m ap ba w manje, fòk m gen manje lakay mwen. Ebyen, Jezi, li gen pwovizyon yo. Si mwen m di m ap geri w, ou ka ri m, paske m pa gen kapasite a. Si mwen m di m ap libere w, ou ka ri m, paske m pa gen posibilite a. Men sila a ki di de tèt li, li kapab la, li di poukisa? Li di, li pote onksyon ki ka fè sa yo. Letènèl m'a oint. Jezi gen onksyon an, li gen pwovizyon pou ke li fè sa yo. Li pa t vin sou latè sèlman pou l sove lòm, men l te vin sou latè osi pou te geri lòm. Nan pakou Jezi, nou konnen sa, li rankontre avèk avèg, li fè yo wè. Li rankontre ak paralitik, li fè yo mache. Li rankontre ak moun k ap vèse san kòm fanm pèt de san, li koupe pèt de san an. Li rankontre ak moun ki gen lèp, li geri yo de lèp la. Jezi, li gen kapasite pou l geri. Pandan l te sou latè, moun ki te malad yo te konn al wè l. Yo te konn al kote l, yo te konn al touche l. E yo te konn al fè l de demann pou ke li touche yo, pou ke li geri yo. E nou sonje, Jezi rankontre ak fanm pèt de san ki te gen 12 an an. Li touche Jezi. E Jezi di, gen yon men ki touche m. Piske Jezi te nan yon foul plis ke foul sa ki la aswè a, Pyè di Jezi, m pa kwè se yon men w t ap di k touche w, men pou mwen menm, se de men ki touche w. Men Jezi di Pyè, m pa di de men touche m, men m di gon men k touche m. Paske gen anpil men la k touche m, se pa foli yo te anvi wè m, yo touche m. Men gon men k vin touche m, li pa touche m de manyè senp, se yon gerizon l pran sou vi m. M gon fòs ki sot sou mwen. E Jezi kwaze ak dam nan, li di, va, ta foi t'a sauvé. Jezi, li te konn geri moun lè y al kote l, lè y al touche l. Men aswè a l pa la. Lefètke l pa la, kòman l ka rezoud pwoblèm sa yo? La parole de Dieu deklare, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sa vle di l pa chanje. Gen moun k ap soufri la, lè a rive pou geri. Paske nan Ezayi 53, li di, soufrans li te pran yo, kòm etan Dye, li pa t bezwen soufri. Men se soufrans m te dwe pote sou do m, se yo l te pran. E l di sa, pa mak li gen nan kò l yo, pa blesi li gen nan kò l yo, pa san l ki te koule,. Nou gen kapasite pou n geri. Jodi a, Jezi pa bezwen la pou nou geri. Paske fanm pèt de san te ban nou imaj la. Se lafwa li te mete l al touche Jezi. Li pa t di Jezi geri m, men pa lafwa li te touche l. E Jezi te geri l. Aswè a, m pa konn ki moun ki nan yon soufrans amè. M pa konn ki moun ki devan yon doulè, yon amètim li pa ka sipòte. Men m vin di w, san Jezi ki te koule, piske l te soufri pou mwen deja, m rekonèt sa, m ka touche san l, m ka kite san l koule sou vi m e m dwe soti geri aswè a. Je parle à ceux qui ont la foi. Fanm pèt de san, li te kwè si l touche Jezi, li ka geri. M vin di a yon moun k ap soufri tèribleman la, aswè a, se sware w ka soti la geri. Sèlman pa lafwa, Jezi te soufri pou mwen e l di pa blesi li yo, m ka geri. M vin mande w fè yon bagay, à la manière de cette femme, lonje men w, mete men w nan blesi Jezi yo. Jezi te blese plizyè kote. Li te blese nan men l paske te gen klou ki te pèse men l. Li te blese nan fwon l paske l te gen pikan ki te pèse fwon l. Li te blese nan kòt li paske te gen yon lans ki te pèse kòt li. Li te blese nan pye l paske gen klou ki te pèse pye l. Li te blese nan kò l paske kout raso yo, kout frèt kach yo. Yo di frèt yo t ap bat Jezi yo, yo te gen de plon nan yo. Tout kote yo tonbe, yo rache moso vyann. Sa di tout kò Jezi se blesi. Lonje men w kounye a, ou menm ki malad. Lonje men w kounye a e touche yon kote nan kò Jezi k ap bay san. M ba w garanti. Ke gon men lafwa ki rive nan syèl la kounye a. Ke gon men moun k ap tou soufri, ki Jezi konn kri la deja. Epi w lonje men w nan blesi Jezi yo. Mete men w nan blesi a kounye a. Mete men w, mete men w, mete men w. Ou menm ki gon doulè, ou menm k ap soufri, ka li di se nan soufrans li te pòte sou do l. M pa bezwen soufri ankò. Si m dakò pou m mete men m nan klou yo, pou m mete men m nan pikan yo, pou m mete men m nan kòd pèse a, epi gon gerizon k ap sot ladan l. Mete men w, mete men w, mete men w, mete men w. Pa lafwa, o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke Dye li egzose priyè w. Sentespri te di nou ale. E ou te di nou guérissez les malades. Alelouya. Ou te di nou ale. Epi guérissez les malades. Comme mon Père m'a envoyé, moi aussi je vous envoie. E sa k bèl la, ou pa bezwen aksepte Jezi pou geri. Ou mèt nan peristil bò kò a kote w ye kounye a. Depi vwa m kote l rive a ou tande l e ou fè lafwa ou di Jezi geri m. Mete men w nan blesi yo anndan peristil la l ap touche w e l ap geri w kote w ye a. Li gen kapasite, li pa chanje. Li di, il m'a envoyé pour guérir. E l prezante l kòm Letènèl ki te geri. Wi, moun k ap soufri yo, moun ki ale kay doktè e pa ka fè anyen pou yo a, moun k ap travèse yon amètim, li pa ka sipòte kounye a, ou mèt touche blesi Jezi yo. Pa lafwa! Ou mèt touche l kounye a. E gen de temwanyaj k ap bay. Paske Jezi la. Par le Sentespri, il est là. E pa bliye, ou pa bezwen wè l fizikman pou kwè ou ka touche l. Lòske l t ap voye disip yo, li te di, M ba nou otorite pou nou geri moun, pou nou touche moun, pou ke gen de moun ki sove. Aswè a, Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, je relâche la guérison. Au nom de Jésus, par les meurtrissures de Christ, par les meurtrissures de Christ, nous relâchons la guérison. gerizon, paske l te mèt li pou n te ka geri. Sois guérie, ma fille. Sois guérie, ma fille. Sois guérie. Sois guérie. Sois guérie. Qu'il en soit ainsi. Je sens l'onction de Dieu qui dégage maintenant. Seulement crois et saisis. Seulement crois et saisis. Car Dieu est le Dieu de la parole. Li akonpli sa l di ak bouch li. Se li ki di, onksyon an sou li pou l geri. Se li ki di onksyon an sou li pou l geri. E se li k ap vante yon van. On soufle kounye a. Yon van k ap pote gerizon nan kò w. Alelouya. Alelouya. Li pa sèlman Jezi ki geri, men li se Jezi ki libere les prisonniers. Jezi prezante l kòm Jezi ki gen kapasite pou libere les prisonniers. Men poutan, il a été baptisé par Jean-Baptiste. E lòske Jean-Baptiste wè l ap vini, li di, Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Vwala se Jean-Baptiste ki te plonje Jezi nan dlo. Li nan prizon. Men Jean-Baptiste te li tèks la e konnen, ki te di, Mwen vini pou m libere les captifs, les prisonniers. Jean-Baptiste nan prizon. Jean-Baptiste voye di Jezi, Èske w se Mesi ki te dwe vini an? Paske Mesi ki te dwe vini an ap libere les prisonniers. Men poutan mwen menm mwen nan prizon, ou pa vin libere m. Jezi di, al di Jean-Baptiste pou mwen, avèg yo wè, soud yo tande, bwate yo mache, e wayòm Bondye anonse. Jezi pa t vini pou l libere prizonye ki nan prizon fizik yo, men gen de prizonye ki nan men Satan, de prizonye ke Satan kenbe kaptif. Gen de moun Satan ap bay presyon. Li fè moun nan kokobe. Li di fò w ban m manje. Ou konn fin ba yo manje, gen youn nan lwa yo ki di, lè w te bay manje a m pa t la. Oubyen stil manje w te bay la, mwen menm m pa renmen l. Epi lwa a vin kenbe w. Ou gon do bosi, ou gon gaz k ap touye w, ou gon maladi k ap manje w. W al kay doktè yo ba w medikaman. Tout moun ki menm maladi avè w geri, men ou menm ou pa ka geri. Se pa malad ou malad, se nan prizon w ye. Jezi ap mache aswè a, li vin mete w deyò. Moun ki kenbe pa Satan ledyab, moun ki kaptire yo, moun ki prizonye yo. Ey! Jezi ap pase kounye a, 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 kounye a. L ap libere, l ap libere kaptif yo. Dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Gen de moun ki konsa. Malgre l entèlektyèl, malgre paran l voye l lekòl, poutan kòm fi, fò l fè pwofesè kouche l. Se pa li k vle. Gon espri k kenbe l kaptif. Malgre l bèl demwazèl li, Satan di li menm li pa gen dwa marye. Paske gon fyè si li. Fanmi an te lye l avè l. Epi li fè l ap kouche ak gason. Li pa moun ki dwe marye. Men chak lè l fin kouche ak yon gason, l al kriye pou l wè jan lavi l ap te pa fini. Pou l wè jan l ye la, e pa sa l te dwe ye, e pa sa l te dwe ofri. M panse gen nan nou la n ap wont. Nou p ap vle vin devan pou yo priye pou nou. Men menm si sa a distans, ou mèt dakò, mete men w sou tèt ou, di se vre m konsa. Epi Jezi ap libere w aswè a. Non, relâche l'onction de délivrance. Car Jésus dit, m vini pou m libere les prisonniers. Ke moun Satan kenbe kaptif yo. Ke jèn fi Satan kenbe kaptif yo. Hey! M relâche puissance nan kounye a. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Acclamez le Seigneur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh, alléluia. De bèl jèn fi ki legliz. Yo kaptif. Satan mare yo. Yo ta vle sèvi Bondye, yo pa kapab. Paske espri a, espri èzili a, espri a, li kenbe l, l ap maltrete l. Aswè a, gon dife nou relache nan espas la. Gon dife nou relache nan espas la. Se pou kote w ye a, dife a touche w. Paske w kaptif, ou dwe libere. Ou dwe libere nan prizon sa a. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de. Ke le Sentespri lokalize w. Ou menm ki kaptif. Ke le Sentespri lokalize w. Gon demon k mare avè w. Gon koulèv k ap viv nan dòmi avè w. Gon koulèv ki vin lye w. Ou pa ka reziste. Malgre w pa dakò, ou nan klas la, koulèv la ap anmède w. Malgre w pè koulèv la, ou s on prizonye. Aswè a gen delivrans pou ou. Gen nan nou, n ap depafini sou pye. Nou pa ka di moun sa n ap travèse. Aswè a, ke le Sentespri lokalize w. Ke le Sentespri lokalize w. Ke le Sentespri lokalize w. Ke dife a rive. Ke dife a rive. Paske Kris te soufri pou ou. Li gen onksyon sou vi l pou l libere w. Ke l lokalize w. Alelouya. Ke dife a rive, ke dife a rive, ke dife a rive, ke dife a rive, ke dife a rive. Ou menm ki kretyen, ede m. Ede m pwopaje dife a. Paske gen moun ki dwe libere. Gen moun se prizonye yo ye. E pa yo k vle sa y ap travèse a. Men se kaptif yo kaptif. Se kaptire yo kaptire yo. Se dyab la k met grif yo sou yo. Jezi gen pwisans. Jezi gen kapasite. Se pou libere aswè a. Se pou libere aswè a. Se pou libere aswè a. O non de. Yes! Lespri Senyè a sou mwen. Li wenn mwen pou m ka libere prizonye yo. Ey, prizonye yo dwe libere aswè a. Satan dwe pèdi batay. O non de Jezi. Satan dwe pèdi batay. O non de Jezi. Satan dwe pèdi batay. O non de Jezi. Entèsesè yo pare nou. Paske gen travay pou nou aswè a. Gen moun ki dwe libere aswè a. Gen prizonye ki dwe libere. Kwazad la pa fèt pou granmesi. Jezi ap libere yo. Kite yo libere. Ke dife a pwopaje, ke dife a pwopaje, ke dife a pwopaje, ke dife a pwopaje, pou jèn fi yo libere, jèn fi yo libere, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, fe, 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 fe. Alelouya. Alelouya. Entèsesè yo travay pou nou. Travay pou nou. Ale libere yo. Lesentespri ap lokalize yo. Paske li pa t vin pou l sove moun pou al nan syèl sèlman. Men gen moun li vin pou l geri yo. Men gen moun li vin pou l libere yo. Nan pwojè l fè a, gen jèn fi aswè a ki dwe pase ladan l, ki dwe jwi l. Gade, se pou w dakò, se pou w aksepte l. Jezi w la pa sèlman la pou l sove moun, men li la pou l libere moun ke Satan kenbe kaptif. Bèl jèn fi, bèl jèn gason, moun ki ta dwe sèvi Bondye. Ou wè gen moun ki vòlè, gen moun ki nan zenglendo, gen moun ki nan bandi ki kenbe zam, k ap kriye. Lè yo sonje moun yo tiye, lè yo sonje moun krim yo fè, yo kriye. Men elas, yo pa ka sot nan sa yo ye a, paske se dwòg, se kokayin, se dyab la k kondane yo. Ke Bondye libere w, ke Bondye libere w. Jèn gason, ou menm k ap pote zam, pa tiye tèt ou, pa al pann tèt ou. Jezi ka libere w, li ka delivre w anba dwòg, li ka delivre w anba kokayin, li ka geri w. Gen jèn gason chak fwa lespri l vin sou li. L ap kriye pou l wè eta l. Genyen ki distrè pa moman. Nan moman yo pral fè sa yo pral fè a, yo pa gen bon konesans yo sou yo. Paske gen de demon ki anvoute yo. E lè demon an anvoute w, se libere, se delivre, dis-je, pou yo delivre w. Ban m di w, gon maladi w genyen, medikaman p ap fè anyen. Paske e pa malad ou malad vre. Se yon demon ki pòte jèm maladi a ki vin nan ou. Nou sonje dam sa a ki te koube lè Jezi rantre nan sinagòg la. Yo di dam nan gen 18 an depi l bosi. Men Jezi di, se pa malad li malad. Se yon demon do bosi ki rantre ladan l e li pran fòm demon an. Kan Jezi chase demon an, dam nan geri. Lè sa a, Jezi se delivre l delivre w. Paske ou pa t malad, men ou te gen yon demon ki anvoute w. Lè w pral kouche a jèn gason an, ou pa gen bon konesans sou ou. Se lè w anba jèn gason an, bon konesans lan vini, epi w di, kote m ye la a? Sa m ap fè la a? Paske espri a li anvoute w. Gen anpil moun ki anvoute. Jezi pa vin sèlman pou l sove w, men aswè a l ban n otorite pou n dezanvoute w. Moun ki gen demon sou yo, demon an pa manifeste, men li pran fòm. Gen moun li fè pye yo kanbya, se demon pye kanbya a. Gen moun ki bosi, se demon bosi a. Gen moun ki gon vant fè mal, gen moun ki sanble ak mò k pale nan nen. Se demon mò a ki sou moun nan. Se pa anyen moun nan genyen. Otomatikman l dezanvoute moun nan, l ap soti anba maladi a. E sa m ap di la a, gen moun ki legliz ki ladan l. Gen moun ki nan koral ki konsa. Paske Satan frekan ye. Gen konesans lè l konnen w pa genyen l, li mache sou ou pou l fè sa w vle. Mwen menm, mwen chase des démons d'envoûtement sou adoratè legliz. Moun ki se adoratè nan yon legliz, ki òganize tout pwogram d'adorasyon legliz la. E poutan, moun nan gen yon demon sou li. M te kwaze ak youn nan Kap Ayisyen. Se li menm ki se chant nimewo 1 legliz la. Men poutan, li ma mari l, li pa ka viv. Menm si l gen swaf seksyèl, l ap satisfè tèt li sou menm kabann a mari l. Li menm l ap satisfè tèt li. Mari a tou ap satisfè tèt li. Chak bay lòt do. Yonn se monitè, yonn se adoratè. Lòske dam nan pral vin kote m pou l di m li ma mari li ap divòse. Dwayen ap tann li pou l al siyen paske tout bagay fin planifye. Li pa ka viv ankò ak mari a. E lè l vin kote m, mwen di l, se yon demon k ap kraze maryaj ou. Se pa pwoblèm ou gen ak mari w vre fè w pa ka viv avè l, ou ka viv avè l. Se yon demon ki anvoute w. E m pral chase demon an sou ou. Efektivman vre. Men poze l lamen. Li tonbe ak demon an, m chase demon an. Lè madam nan leve anba demon, sot, lè demon sot sou li, li di, pastè, m p ap divòse ankò. Nou pa konprann non. Paske sa k te fè l t ap divòse a, se anvouteman an. Gen moun legliz, maryaj yo ap mal pase. Gen moun fiyansaj yo ap mal pase. Chak moun ou fiyanse, fò fiyansaj la kraze. Malgre w bèl fi, malgre w bo gason, ou pa ka marye vre. Sa k pase? Se yon demon ki anvoute w. Jezi di, m vini pou m bay delivrans a sa yo ki anvoute. Aswè a, gen anpil jèn fi ki legliz ki pa ka jwenn jèn gason koze avè yo. Malgre yo gen matirite pou yo marye, y ap jemi, yo anvi yon nèg koze avè yo. Yo wont pou yo di pastè a priye pou yo pou sa. Epoutan yo anvoute. Demon vòlè bote yo. Malgre yo bèl jèn fi, Demon ap gaspiye yo pou yo ka al kouche ak mesye marye moun, pou lavi yo ka fini mal, pou yo ka gen remò, pou yo siside tèt yo. E gen nan nou ki menm deside pou nou pran pwazon deja. Gen nan nou ki deside pou n al pann tèt nou paske ti sè nou an marye, ti sè ki dènyè nan fanmi an marye. Ou menm ou pi bèl pase yo, sa k pase ou pa ka marye? Dèfwa, se anvouteman sa a. Ebyen, Jezi ap mache nan sal la, li vin pou l bay delivrans. Konbyen moun ki bezwen delivrans sa aswè a? Konbyen moun ki swaf delivrans sa aswè a? Ke Jezi kwaze avè w. Ke Jezi kwaze avè w. Ke Jezi rankontre w. Ke Jezi touche w. Ke Jezi touche w. Ke l chire vwal dyab la met sou vizaj ou a, ki fè w pa ka bèl jèn fi, ou pa ka marye a. Ey! Aswè a! Ey! Aswè a! Ey! Aswè a! Ke vwal la chire, ke anvouteman an pati, ke demon yo tonbe, ke demon yo pati, ke demon yo pati, o non de Jezi. Car mon sauveur, li pa te vin fè sèlman pou l sove, men li te vin pou l libere, li te vin pou bay delivrans. Ke w delivre jèn fi, ke w delivre jèn gason, ke w delivre! Kote moun ki deside pou yo tiye tèt yo? Paske nan sa yo ye a, yo di yo pa kapab ankò. Nou mèt vini. Vini n ap priye pou ou. Kote moun ki deside pann tèt yo a, ou mèt vini. Moun ki deside siside yo a, vini. Ou mèt pase vini. Aswè a se sware delivrans ou. Paske Jezi pa vin sèlman pou l sove nanm, men l vin pou l libere. Li vin pou l libere egalman. Alelouya. Li vin pou l libere egalman. Pa wont, ou mèt vini. Paske dyab la ka fè w siside tèt ou vre. Vini. Dyab la lè l deside l ka fè l vre. Men Jezi se solisyon an. Jezi se solisyon an. Jezi se solisyon an. Nou mèt vini, kèlkeswa kantite nou ye. Nou mèt apwoche, n ap priye pou nou. E n ap soti anba pwoblèm sa a. Paske Jezi la pou l ba w delivrans. Tout moun ki soti pou yo tiye tèt yo, pou yo siside tèt yo. M ap pale byen a moun ki deside siside yo a. Se avè yo m ap pale. Se moun sa yo m mande pou avanse kounye a. Paske se dèzespri ki anvoute nou, ki vle detwi lavi nou. Nou mèt vini. Jezi gen pwovizyon pou nou. Car il est la solution à tous nos. Oh, alléluia. Alléluia. Gen k ap vin toujou. Sa yo ki soti pou pann tèt yo. Dyab la di w tiye tèt ou non. Pran pwazon an non. Paske lavi w ap depafini. Jezi ka libere w aswè a. Li gen kapasite sa pou libere w. Leve men nou yo devan Bondye. Se sware pa nou. Se sware pa nou. Se sware pa nou. Pandan m ap mande pastè yo fè menm bagay avè m. Lonje men sou yo. Au nom de Jésus, je relâche le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Ke démon an pati, ke démon yo pati, ke démon yo pati, ke démon yo pati. Feu, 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 au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Feu, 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 feu. Esprit de suicide, m chase nou au nom de Jésus. M rale epe m, m pike nou. Esprit de suicide, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Esprit de suicide, au nom de Jésus-Christ. Esprit de suicide, sòti au nom de Jésus. Sòti, ay, ay. Sware délivrans li, sware délivrans yo. Alléluia. Au nom de Jésus. Tonbe, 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 tonbe. Hey! Oh, alléluia. Ke gen des hommes de Dieu ki vini e touche yo. Fè enpozisyon de men pou yo. Pou ke démon yo pati a jamè. Pou ke vwal yo dechire a jamè. Pou ke espri de suicide ki t ap swiv yo a, yo pati a jamè. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke des hommes de Dieu ki santi yo disponib vini e touche yo. Touche yo. Touche yo aswè a. Dans le puissant nom de Jésus. Car l'onction du Seigneur est sur vous, messieurs. Les oints de l'Éternel. Les hommes de Dieu, vous êtes oints. Vous êtes oints. Vous êtes oints. Jésus te dit, allez, libérez les captifs. Allez, ressuscitez les morts. Mesye, enpoze yo lamen. Enpoze yo lamen. Ke dife sot sou chè a. Au nom de Jésus-Christ. Frape yo. Frape yo. Frape yo. Frape yo. Frape yo. Frape yo. Frape. Il est si puissant. Alléluia. Jezi chanje plan malè an plan de bonè. E ya shantoko ya la mama shante kesho. Alelouya. Alelouya. Jezi chanje plan malè an plan bonè. Satan, m kase pye w o non de Jezikri. M kase pye w. Espri demonyak, m rale epe syèl la, m pike w o non de Jezi. O non de Jezi. E kèlkeswa kote w ye nan foul la, ke lespri a lokalize w. Menm si w te wont ou pa t vle vini, ke Lespri de Dye lokalize w, ke dife a rive sou vi w, ke epe a pike demon an, o non de Jezi, o non de Jezi! Alelouya. Alelouya. Acclamez le Seigneur, legliz la. Acclamez le Seigneur, acclamez le Seigneur. Acclamez le Seigneur. Tout genou fléchi devant le Saint-Esprit. Tout genou, toute langue confesser que l'Éternel est Seigneur. Il est le roi des rois. Il est l'alpha et l'oméga. Il est le premier et le dernier. Il est le Shekinah de gloire. Il est la pierre angulaire. Il est l'Éternel des armées. Il est le lion de la tribu de Juda. Il est le rocher frappé. Alléluia. Acclame le roi des rois. Il est l'agneau immolé. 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 Il est l'agneau. Alléluia. Alléluia.